Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m vin pale ou de 4 fason ou kapab fè kòb lè ou fin monetize. Lè ou fin monetize, e pa sèlman views ou ki ka fè ou fè lajan sou YouTube. Si ou ta renmen konn lòt fason pou fè lajan sou YouTube aprè views, ebyen ret swiv videyo sa jiska lafen paske tout repons ou bezwen yo ladan l. Byenveni sou chanèl lan, non pa m se Charles Maslin. Nan videyo sa, m pral pale ou 4 fason ou kapab fè kòb sou YouTube lè ou fin monetize. San pèdi tan, m ap fè w konnen de jou an jou YouTube ap amelyore platfòm nan nan fason pou kreyatè yo ka fè plis kòb sou li. Katriyèm fason ou kapab fè kòb sou YouTube lè ou fin monetize se sibskripsyon. Pati sa, lè ou fin monetize w ap jwenn li. Sibskripsyon an se yon bouton ki parèt bò bouton abòne an, kote moun ka rejwenn ou sou li, men ki peye, e se ou menm ki pou set up kantite kòb pou li. Si yon moun vle sipòte w sou chanèl lan tou, ou ka mete sou yon pati nan videyo a sèlman, paske w ap ka mete plizyè pati nan souskripsyon an. Moun ki chwazi sipòte w yo, se chak mwa yo ap fè sa. Si w ta renmen konn kòman pou aplike souskripsyon an, m ap envite w abòne avèk chanèl la kounye a si w poko fè sa e kite yon kòmantè pou di nou ki difikilte ou genyen oubyen ki avi pa w sou sa. Twazyèm fason ou kapab fè kòb sou YouTube lè ou fin monetize se shopping. Sa vle di ou ka mete shop sou paj YouTube ou an, menm jan ou ka ap gade yon videyo epi ou wè kèk foto pwodui tankou mayo anba videyo an, se konsa ou ka mete pa w lan tou. Men, pati sa li mande fòk ou genyen pou pi piti 20,000 abòne e fòk ou baze nan peyi sa yo, Brezil, India, United Kingdom or USA oubyen Etazini. Dezyèm fason ou kapab fè kòb lè ou fin monetize sou YouTube se pwodui sipè. Pwodui sipè an se kote lè moun yo vin anba live ou, gen de sticker pou yo voye ba ou, se peye pou yo peye si yo vle sipòte ou. Yo ap peye pou voye sticker yo pou ou, de menm ou menm nan kòmantè yo, ou ka fè sa pou ou. Premye e dènye fason ou kapab fè kòb lè ou fin monetize sou YouTube, fason sa tout moun konnen l e senp. Se fè kòb nan videyo ou yo alèd de anons k ap pase. Plis w ap fè views, se plis w ap fè kòb. Pa bliye sa, menm si ou pa monetize, YouTube ka mete anons sou videyo ou yo, men ou p ap touche anyen pou sa. Se si e sèlman si ou monetize, w ap touche pou anons yo. Se tout fason sa ou kapab fè kòb sou YouTube lè ou fin monetize. Si ou gen yon chanèl tou monetize, m konseye w itilize tout paske chak santim konte. M espere ou te enjoy videyo sa. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, di nou ki difikilte ou genyen e kisa ou ta renmen fè epi nou menm n ap ede w fasil san pwoblèm. M te santi m kontan difèt ke m te pataje videyo sa avèk nou. E abòne ak chanèl sa pou tout videyo m lage yo ou kapab jwenn yo. M renmen nou anpil, mèsi tout moun, ret branche pou plis bagay.